rejim PHTK a, depi 10 an, m te ka di, ki pa fè anyen de byen nan peyi a, se 10 an de desepsyon e de wont. Paske, imajine nou, jounen jodi a, nou gen yon pakèt jèn k ap kite peyi a tribò pa bò, ale Repiblik Dominikèn. Jounen jodi a, menm Repiblik Dominikèn oze ap monte mi pou nou pa travèse. Sa se yon wont li ye. E 10 an PHTK, nou ka di se 10 an vyolasyon sistematik de dwa imen. Nou ka gade, jan pwofesè a sot di l la, kijan yo asasine yon kamarad nou, yon kamarad, m pa ka di kamarad nou, men se yon jèn parèy nou nan depatman Nòdwès, Wanament. Nòdès, Wanament. Se yon desepsyon sa ye. Sa revòltan. E nou ka di 10 an PHTK se 10 an dasasina rèv jenès ayisyèn nan. Paske jounen jodi a, pa gen anyen ki fèt pandan 10 an PHTK. Pa gen kwasans ekonomik, pa gen kreyasyon danplwa ki fèt pou jèn yo. Jèn yo livre a yo menm. Okontrè, yo pito ba yo zam pou yo touye frè yo ak sè yo nan katye popilè yo. Popilè yo. 10 an PHTK, se 10 an dimoralite politik. Paske ki fè ke pandan 10 an sa, se lè sa nou konnen pi gwo, nou gen pyès politisyen ki rive o pi wo somè de Leta, de pran de nèg tankou Jovenel Moïse, nan rive o Sena, pase nan chanm depite a, se yon desepsyon total. E nou ka di 10 an PHTK, se 10 an de koripsyon. Nou ka konstate l ke Kou dè Kont te mete yon rapò deyò ki fè konprann ke Magalie Habitant, nan 3, nan 6 mwa, li gagote anviwon 40 milyon de goud. 40 milyon de goud, se bokou, tankou yon petit ekonomi ke la nôtre. Se koripsyon sou tout la liy pandan 10 an PHTK. E m vle fè nou konprann ke la corruption a un impact sur la croissance économique. La corruption a un impact sur le capital humain. La corruption a un impact sur le développement durable. Nou ka konstate ke pandan egzèsis fiskal sa, pa janm gen bidjè ki fè ke jounen jodi a nou anrejistre yon to de kwasans mwens 3, mwens 3.3%.